Wi, Richard, m sot tcheke la. M sot tcheke la, e rezidans lan nòmal, wi. Non, ou soti, prepare w. M ka voye kòb tikè paske ou pral vwayaje, paske rezidans lan tout bagay nòmal, ok? Mèsi Jezi! Rezidans mwen soti, m pral vwayaje, m ap kite Ayiti. Oh, mèsi Jezi! Ban m tou al kot Kendy pou m di Kendy ke m pral vwayaje. Nou bon! Se dat Richard kite mesaj pou mwen. Li di pou m tann li lè l ap vin kote m epi m poko janm ka wè misye. Ah, depi m pa wè misye m ap prale wi. M fon ti tann toujou. Yes, m delivre. Kendy, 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 Kendy. Oh, Richard. Ah, monchè, sa k ap fèt? Nèg poze, frè m. Ah, monchè, m wè w rèd anpil wi, papa. Ah, ou konnen, men, se sa, bro. Yo, pou dat ou mete m tann ou la, men, ou pa janm vini. Apèn m gentan depasyanте la, m ta pral ale wi, bro. Monchè, se pa fòt mwen non, men. An pasan, frè m, gen yon bòn nouvèl pou ou, frè m. Oh, bro. Bòn nouvèl, yo, nou bon, bro. Bòn nouvèl pou mwen, men. Sa k pase? Di m non, bro. Pa fè m sezi non, papa. Bro, ou wè pandan m te gentan di w m ap vin kote w. Pandan m ap vini la, men, m resevwa yon mesaj WhatsApp, men, papa m voye pou mwen. Oh, kisa papa voye di w la? Voye lajan pou nou, men. Voye lajan, men. Ah, nou va byen pase si se lajan li voye, men. Frè m, sa plis ke lajan, men. Oh, machin? Sa plis ke machin, bro. Ah, monchè. Sa, di m non, di m sa k pase menm, men. Rezidans mwen sòti. Rezidans ou sòti? Yeah, m pral vwayaje, men, m pral Ozetazini, men. Oh! Nou bon, frè m. Ah, monchè, kòman nou bon an, menm? Ah, ki bagay nou bon sa? Bon rezidans ou soti, e pa rezidans mwen menm, kounye a w vin di nou bon. Bro, ou se bon zanmi m. Èske nou pa viv tankou frè? Ah, nou viv tankou frè menm, men bon, ou pa ale la, e mwen sa m rete, frè m ou ye, se frè m ou ye, e nou pral byen viv wi, menn. Bon, ou pap la ankò, menn, epi frè m, pa fè sa, toujou menm koneksyon, menn. E konsa tou, si se ou menm ki te jwenn rezidans lan, li t ap bon pou mwen tou, menn. Kounye a la, misye pral vwayaje kite m Ayiti la, m wè l ap pale anpil nan zòrèy mwen la, genlè l panse se rezidans mwen k sòti a. Adje! M gon plan pou li. M gon plan pou li. Kendy, pa pouse tris non frè m. Monchè nou bon menn. Se vre m konnen menn, nou zanmi lontan vre. Men n ap toujou pale. Ebyen menn, sa w konnen menn. E m wè w ap mache w vin la menn, m pa konnen. E ban m, ou konnen l fè chalè, ban m achte yon ji pou nou ka bwè menn. An, w pral achte yon ji? Wi menn, m pral achte yon ji pou nou ka bwè. Ebyen ale non frè m, m ap tann ou la kolòn. Yeah bro, tann mwen la, m ap vini kounye a. Yeah bro, pa gen pwoblèm. Dakò fam. Yeah. M pral gad kote m jwenn ji a, epi m ap tou tcheke si m jwenn yon ti pwazon, m ap jere sa. Men pwazon rat, men pwazon rat. Touye rat yo nan kay la, touye ravèt, men pwazon rat. Pwazon rat, men pwazon rat. Mande m pwazon rat. Yo! Sa k gen la? Nou byen byen. E pa pwazon rat nan do w ap rele la menm? Wi. Konbyen w vann lo yo menn? Ou pa, konbyen w vann lo yo? 10 dola. Vann mwen lo pwazon rat menn. Men frè m. Eh, mèsi frè m. Ok papa. Pa di m si w te vann mwen pwazon rat. Non, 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 m p ap di sa, m p ap di sa. Ok. Dakò patwon. Men pwazon rat, men pwazon rat. Adje. Oh m tande li pral vwayaje. A di pral vwayaje epi kite m Ayiti la. Li pral vwayaje vre, m wè ki bò. M achte ti lo pwazon sa la baz. M pral achte yon ji, misye renmen robisto anpil. M pral achte yon robisto la, m ap vide l ladan pou m fè misye kite frekan. M tande li pral Miami. Li fin rive Miami. E sa, m achte. Mesye, dat m ap tann Kendy la, apa li pa janm vini. Kisa l dwe ap fè toujou? Ok, sot achte ji a la, m ap tou mete. M ap tou mete pwazon an ladan pou m fè y kaka. M tande y pral vwayaje. Y pral vwayaje. Eh! Si vwayaje te tande. Oh! Ki nèg sa ye la, Kendy? Ah, on aksyon misye ap fè la wi. Sa misye ap met nan bous sa la mesye? Ah, ta sanble yon pwazon misye ap met nan bous sa la. Bon, li ta posib wi m ta fè videyo misye la. Ok, m ap mete tout nan li, m ap met tout. Tout nèt. Tout nèt ladan. Wè videyo sa, e m ap tou kontwole kot misye ap fè a pwazon sa. Pote y bay mwen. Se m ap ret la pou m wè sa misye pral regle a pwazon sa. Yo! Oh. Richard, man. M ap tann. Monchè, ou kwè m potko janm vini, man? M tann ou lontan la vre. Ah, monchè, m kote m te al achte ji a, man. M pa jwenn, man. Ou konn Ayiti, man. Pou jwenn yon ti bagay glase, e nan pil bagay. Bon, sa a la, li prèske tou cho, man. Bwè non, man, bwè non. Men non, bwè, man. Bwè. Bwè non, bro. Ah, monchè, ou mèt bwè, man. Nou pa ka pran san. Yo, m gentan achte dlo anba m bwè, man. M te swaf anpil, man. Ou wè, tout kote istwa, man. Tout Jan de pwodui sa yo konn ekspire pafwa, papa. Ah, sa a pa ekspire, monchè. Ou mèt verifye. Jan de pwodui sa yo konn ekspire pafwa, wi, man. Monchè, bwè bagay la, monchè. Men ban m bwè l non. Oh, Jeff, sa k gen frè m? Yo, oh, bon ji ta fè m, man. Sa fè la, nèg? Pa misye pran ji a l jete l. Sa w fè la, man? Sa m fè a? Ah, monchè, ji frè m achte mwen, m pral bwè la, man. Gòj mwen sèk, bro. On ji frè m achte pou mwen, ou pran l ou jete l, man. Ah, monchè. Misye pran ji a l jete l li, man. Ou mechan anpil, wi, papa. Mwen menm ansanm avè w pi mechan. Kendy, kisa Richard ye pou ou? Ah monchè, bon ou deja konn se zanmi m nèg la ye, pou ap vin mande m kisa l ye pou mwen ankò. Ou deja jete ji a. Ah ok, bèl pawòl. Jete ji a menm. M konnen sa vrèman, zanmi m ye vrèman. Richard gade sa. Kisa frè m? Ki videyo ou bay gade la? Kisa l ye la menm? Sa w bal gade a bro? Mete tout nan li, m ap met tout. Tout nèt. Oh! Kendy, gade, gade videyo sa avè m. Kiyès sa menm? Yo, kiyès sa menm? Poukisa w fè m sa, Kendy? Jan m te kwè nan ou menn. Yo, mwen avè w viv tankou se de frè menn. Nou zanmi lontan menn. Ou konnen w son trèt menn. Ou son ipokrit menn. E pa mwen sa ye monchè. Kiyès sa? Men ni, gade byen, kiyès sa? Mayo blan, jean nwa, men ni. Robusto sot achte pou mwen an, w ap met pwazon ladan menn. Yo, ou son trèt menn. Jephte, mèsi anpil frè m, dèske w asèpte sove lavi m menn. Yo, m ap jwenn avè w kanmenm tande menn. M ap jwenn avè w pou sa w fè a kanmenm tande papa. Ou son trèt menn. Nan paske w tande m pral pati menn, ou deside touye m menn. Ò m te gentan di w pati m se pati w menn. Ou trèt mwen menn. Depi jodi a menn, m pa rekonèt ou kòm zanmi m ankò menn. Se fini antre nou menn. Yo Richard. Yo, pa rele m menn. Ou mechan menn. Ou mechan. Yo Richard menn. Kèt. Shit mesye. Woy kot misye te ye mesye? Misye wè lè m ap met pwazon nan ji a menn. Kèt. Shit mesye. Woy. Kèt mesye fò m ta tou kite zòn nan mesye. Bon kon li te pale pawòl sa ak tout moun men. Kèt. Yo bay banm move moun men. Shit. Mesye. Kèt, m pa byen fè vre non men. M pa byen fè vre non. Shit man. M fè bagay la nan tèt cho man. Waw. Kèt, kounya m pèdi tout zanmi m. Shit mesye, nèg yo pap zanmi avè m, yo pap vle pale avè m ankò non. Kèt. Shit mesye. Lèzòm fòkyè man. Yo man, se wè pou wè man kijan misye a met pwazon an nan ji a. Yo, mèsi anpil man. Ou wè sa w fè a man. Bondye ap rekonpanse w frè m. Pa gen pwoblèm monchè. Misye fòkyè. M pa ta kite misye tiye w. Amitye m fini ak misye man. Mèsi anpil frè m.